al mar o cogen para acá parcialmente. Entonces, tenemos que abrir las puertas de la ventana y saber que tenemos que tener convivencia con nuestros vecinos, número uno. Número dos, Haití nos compra más de 2.500 millones de dólares a nosotros, de muchas cosas que son interesantes para el mercado americano. Tercero, los que trabajan en el campo y en la construcción no somos nosotros los de Gurabo, son un alto porcentaje los haitianos. Entonces, esos prejuicios que yo debiera tenerlos, porque yo lo que menos me parezco a ustedes, yo me parezco a español, pero si yo me pongo a extrapolar la experiencia de los espejitos, cuando vinieron los españoles aquí, no vamos a acabar, eso hay que olvidarlo. Tenemos que convivir con los haitianos. Ahora, lo que no podemos echarnos el problema haitiano totalmente, tenemos que pedir la colaboración internacional. Yo coincido 100% con la posición de Luis, de que tenemos que exigirle o pedirle o requerirle que tenemos compromiso con ese país. Ese país que hay que aprovechar la experiencia de lo que sucedió. Muchas zonas haitianas fueron el París de Latinoamérica y ahora son nada. Bueno, eso pasa con muchos capitales de República Dominicana y muchas familias que fueron ricas y que fueron poderosas y que no es así. Sus descendientes no han sido así. La política de corrupción de muchos de nuestros gobiernos y de muchos de sus gobiernos llevaron el país al caos económico. Entonces, tenemos que vernos en ese espejo y abrir las puertas y las ventanas a una realidad social. Presidente Hipólito Mejía. Byen, la nou t ap tande opinyon prezidan, ex-prezidan Hipólito Mejía, li menm ki t ap reponn avèk yon kesyon nan panèl kote jounalis yo, yo menm yo t ap fè yon antrevi ansanm avèk li nan Sèta 100.1. Sa vle di ke nan estasyon radyo sa, kote li te montre ke nesesite pou yo kapab convivir, sa vle di viv ansanm avèk Ayisyen yo, paske Ayisyen yo se yon reyalite, e an menm tan, se de peyi vwazen, ebyen, yo dwe aprann viv, Dominiken dwe aprann viv ansanm avèk Ayisyen, e Ayisyen yo menm, yo pote yon gran kontribisyon avèk ekonomi peyi a, e tou mache binasyonal kote yo achte pase plis pase 200 milyon dola ameriken, se yon gran kontribisyon avèk ekonomi Repiblik Dominikèn nan. E konsa, li menm li mande ke pou yo kapab sispann prejije ki genyen kont Ayisyen yo. E l montre ke nan tan espanyòl yo, yo menm, avèk sa ke yo te fè avèk Tayino, ebyen, bagay sa yo, se bagay ke yo bliye. Poukisa yo pa kapab bliye tou konfli ki te genyen depi okòmansman ansanm avèk Ayisyen yo? Li mande, ebyen, pou gouvènman an, li menm peyi a, li kapab aprann a rejte prejije kont Ayisyen yo, ansanm, e yo dwe aprann viv ansanm avèk Ayisyen yo, paske se yon reyalite, epi tou, Ayisyen yo pa vrèman responsab, ebyen, sitiyasyon sa yo, sa vle di ke li montre ke se koripsyon ki genyen antre ni gouvènman ki pase yo, ni isi, ebyen, ni Ayiti, e an menm tan, konsekans la ke yo menm yo vini ap sibi li, ebyen, yo pa gen anyen pou yo fè, sa vle di, yo dwe ouvri pòt la avèk yo, ouvri fenèt isi ansanm avèk yo kòm yon bon vwazen, men san ke yo pa pran responsablite chaj yo sèlman sou do yo. E yo mande kominote entènasyonal la pou ke l kapab vini an èd ansanm avèk yo, e yo menm tou osi pou yo pote èd avèk yo menm ki se Ayisyen k ap viv nan tè a, san ke yo pa genyen prejije kont yo. Sa se te opinyon pa prezidan an.